Docteur Ariel Henry, c'est un ami, c'est un excellent neurochirurgien, l'un des meilleurs neurochirurgiens, je peux même dire probablement du continent, virtuose de la chirurgie, e lè m ap voye moun bay misye, lajan pa enterese misye. Sa vle di ke sa moun nan ka bay, l ap pran l. Sur ce point, il n'y a pas de discussion. Maintenant, Docteur Ariel Henry est choisi par un président sur lequel pèse, paske m pa ka di ke prezidan Jovenel, lè l nonmen Ariel Henry, li te oubyen lejitim oubyen pa lejitim, paske la question est débattue. Ou konprann? Sa vle di ke gen moun ki panse ke prezidan Ariel manda l te fini, gen moun k ap panse ke prezidan Ariel manda l potko fini. Prezidan Jovenel. I'm sorry, ke prezidan Jovenel manda l, I'm sorry, ke prezidan Jovenel manda l te fini, gen moun k ap di ke prezidan Jovenel manda l pa t, se sa, manda l pa t fini. Donk, on peut dire que le docteur Ariel Henry a une espèce de légitimité. M pa ka di l gon lejitimite, men nou ka di li gon lejitimite ant gimè. C'est-à-dire que si on se range du point de vue de moun ki panse ke doktè, ke mesye Jovenel te toujou sou pouvwa l, li gon lejitimite. Maintenant, nous prenons le sénateur Joseph Lambert, qu'on peut même dire le président Joseph Lambert, puisqu'il a été président de l'Assemblée nationale, il est encore président du Sénat. On peut dire également qu'il a une légitimité, qu'on le veuille ou non, puisqu'il est élu. Et il est élu, il a une double élection, il a d'une part une élection du département du Sud-Est, et d'autre part, qui est mon département, il a d'autre part l'élection de ses pairs sénateurs comme président. Donc ça, c'est une double légitimité ke yo pa kapab konteste. Maintenant, d'après la constitution haïtienne, si il était président de l'Assemblée nationale, il n'y aurait pas même d'interrogation, il était automatiquement président de transition de la République pour préparer des élections. Pa t ap gen okenn diskisyon sou sa. Mais comme il se trouve que le Sénat a été amputé, et c'est seulement le tiers, on peut dire également que Joseph Lambert dispose d'une certaine légitimité. Mais en réalité, les deux figures politiques. Pas d'une légitimité certaine. On ne peut pas parler d'une légitimité absolue puisque, comme je vous dis, moi, je me place du point de vue phénoménologique, je me place du point de vue, si tu veux, j'essaie d'être aussi rationnel que possible. C'est-à-dire que c'est pas dans le subjectif, mais dans l'objectif. L'objectif, c'est le suivant, que on ne peut pas dire qu'il a une légitimité absolue, puisque c'est le tiers du Sénat, mais on ne peut pas non plus lui dénier une certaine légitimité, parce que malgré tout, il est élu et il y a quand même une partie du Sénat qui est en fonction. Donc, lorsque le docteur Ariel Henry est monté comme Premier ministre, à l'époque, je sortais de Jacmel pour entrer à Port-au-Prince, e paske fò m di w ke mwen, m se nèg Jakmèl, m se yon ansyen kandida o Sena, e m te konn ale chak lendi pou m ap bay swen m nan lopital Sen Michèl de Jakmèl gratitman. M pa touche kòb nan men. Se te yon sèvis m ap bay kominote an. Donk, li te 4 è edmi di maten, m ap sòti Jakmèl, m ap rantre Pòtoprens. Sa se premye fwa m bay nouvèl sa a radyo w lan. E mwen rele doktè Ariel, qui a pris le téléphone. Et j'ai dit, confrère, tu sais ce que tu dois faire? Premyèman, bon, m swete w ap degaje w nan pwen ke w ye a, menm lè m konnen l difisil, men antann ou avèk Lambert. Antann ou avèk Lambert, paske an reyalite se nou sèl ki gen plizoumwen, ou konprann, m byen di plizoumwen, yon bagay ki ta vle ka sanble yon lejitimite. Il m'a dit, il n'en est pas question. Sa w di la? Ouais, il m'a répondu, il n'en est pas question. Et je dois vous dire que mwen di, bon, confrère, eseye reflechi. Bon, sa di ke il peut le dire sous l'emprise de l'émotion et que après, on ne sait pas. Men, wi. Ya, ou mèt pale. Mentnan, mwen gen yon pwoblèm nan bagay sa a. Se ke on sait très bien que le deus ex machina de la politique haïtienne, c'est le gouvernement américain. M p ap aprann pèsonn anyen. Sètadi ke si demen maten, gouvènman ameriken deside se ou menm ki pou prezidan de tranzisyon, y ap jwenn yon jan pou yo mete w. Pa gen diskisyon. W ap byen pale. Le problème que j'ai dans cette histoire, le problème que j'ai, le problème ke m gen nan bagay sa, se ke le Sénat, avec tous les reproches qu'on peut lui faire, mwen menm, m konnen paske an reyalite yo vòlè eleksyon. Avec tous les reproches qu'on peut lui faire, malgré tout, se dènye ti baryè k genyen contre l'absolutisme. Et je m'explique. Je m'explique. Se la w pale de, w ap pale de, w ap pale de Joseph Lambert. M pa pale de Joseph Lambert, m ap pale du Sénat. Joseph Lambert représente l'institution du Sénat. Kòrèk, w ap byen pale. Men, lorsque, merci, lorsque nous prenons par exemple un épisode qui se passe, ke ou genyen des contrats de recherche, des contrats de exploration et des contrats, un seul contrat d'exploitation qui ont été donnés pour les mines. Yo bay kontra pou lò, yo bay kontra pou kwiv, m pa konnen si yo bay lòt kontra. Men sa yo m konnen yo bay yo. Lwa sou min nan, moun yo ki vle eksplwate min yo, yo pa renmen l. E fò m di w ke ce n'est un secret que pour personne, ke te gen yon premye konpayi ki te gen yon doktè ayisyen ki Miami, ki te ladan li, ki vin rebay a yon lòt asosyasyon parmi lesquelles, n'est-ce pas, les Clinton. Le frère de Madame Clinton est un grand actionnaire de cette affaire. Maintenant, le problème qui se pose, c'est que mesye sa yo, yo pa t renmen jan lwa a te fèt. La Banque mondiale a dépensé 23 millions de dollars pour soi-disant aider à la réforme de la loi sur l'exploitation minière. E yo prepare yon lòt pwojè de lwa, parmi lesquels yo di w ke se 2,5 pousan nan pwofi ke Leta ayisyen ap touche. A wi, nou sipoze konn sa. E dezyèm bagay yo mete nan lwa d'exploitation minière, se ke si w wè ke gon pwoblèm, fò w tann 10 an anvan ke w revele pwoblèm lan. Sa di ke meton ke nan bagay lan, ou reyalize ke efektivman sa yo di ki te nan min nan, se pa sa vre, oubyen ke gon gwo pwoblèm o nivo de lanvirònman, oubyen ke Sitadèl Laferrière, Sitadèl Henri Christophe ka gen pwoblèm, ou fò w tann 10 an anvan ke w revele bagay sa. Donk, lè bagay lan rive nan yon nivo, nan nivo sa a, Bank Mondyal kounye an menm, World Bank, ap fè yon gwo presyon sou Sena a pou Sena a vote lwa a. Il faut dire la vérité, il faut dire la vérité, le Sénat haïtien a refusé de s'engager dans cette voie e yo fè yon lwa kounye an menm pou yo bloke tout kontra. Ok. Yo bloke ni kontra rechèch, ni kontra eksplwatasyon, ni eksplwatasyon. Paske la, e m ap di w trè antre nou, mwen m konnen pwoblèm moun yo wi, mesye sa yo, m pa di ke ce sont des saints, men il faut dire que à cette minute, il faut croire, il faut croire que l'esprit de Dessalines a quand même chanté dans les têtes de ces messieurs. Parce que ils ont quand même, d'une seule voix, dit que non. E se pa ke nou p ap eksplwate lò a, men il faut qu'on en parle la tête reposée. E jan bagay la ye la a, vu cette pression à laquelle nous sommes soumis, nous pouvons pas rentrer dans cette histoire-là. Donk, ann kanpe l. Trè byen. Èske sa pa vle di ke nan moman kote ke n ap pale la a, pa rapò a desizyon sa a, pa genyen ni eksplwatasyon de min k ap fèt nan peyi an la jodi an? Non, non. Ou kapab gen yon ti eksplwatasyon, y ap pran ti lò nan rivyè. Men ke je vous dise que pour exploiter l'or, il faut un gros investissement. Nous parlons vraiment de centaines de millions de dollars et même de milliards de dollars d'investissement. Donk, pa gen yon moun ki pral mete tout kòb sa deyò san l pa wè egzakteman kote l gad. Ou konprann? Il faut quand même qu'il y ait un climat. Donk, se sa ki eksplike tout presyon sa a sou kesyon referandòm, bagay konsa, chanje konstitisyon. C'est ce qui explique plusieurs choses. L eksplike premyèman, et ceci il faut que le peuple haïtien le sache, le choix de Jovenel Moïse comme candidat à la présidence n'est pas dû au hasard. Mwen menm, mwen te la, paske Jovenel c'était mon bon ami, c'était comme un frère, on se parlait chaque jour. Jovenel vote pou mwen, pou m kapab reprezante le secteur des affaires au centre de facilitation des investissements. Men, Reynald, gon bagay ki vin la. Ah bon, ok, li sòti. Men fò m di w laverite. Mwen konnen, an reyalite, youn nan rezon ke yo chwazi Jovenel pou l kandida la prezidans, se paske li fèt Twou di Nò. Donk, kòm li fèt Twou di Nò e ke se la lò a ye, yo bezwen yon moun ki plizoumwen kapab lolo moun nan zòn nan. Ok. La dezyèm choz, la dezyèm choz. Ce que Jovenel n'a pas pu faire, paske li prèske rive nan fen manda l. Attention. Non, ce qui est arrivé avec le président Jovenel, c'est que le président Jovenel, je vais vous dire la vérité. Moi, je le connaissais bien. Et Jovenel te gen yon ti premye ti bagay, se sache dlo l t ap vann Pòdepè. Apre sa, li te gen yon bagay yo te rele Joma, y ap vann pyès machin. Li pa janm fè plis ke sa. Sa w di m la? À partir du moment que mafia, à partir du moment que la mafia l'a intronisé On l'a avalisé pour 20 millions de dollars pour trouver un prêt au Fonds de développement industriel. Ou mèt rele yo, mande yo si de sa doktè Large ap di e pa vre. Jovenel pa t gen anyen. Donk, yo vin kòmsi m ta di w enstitiye misye nan yon bagay de bannann, Jovenel pa konn anyen nan bagay sa yo. Yo te bezwen jis bati yon moun ki reprezante yon sòt de antreprenè nwa ki a reyisi, men Jovenel n'est ni Dumar Saint-Siméus, ni Thomas Désulme, qui sont de vrais entrepreneurs noirs qui ont réussi. Enfòmasyon, enfòmasyon w ap bay la, wi. Enfòmasyon. Maintenant, ce qui est arrivé, c'est que, par exemple, au dernier moment, Jovenel wè ke li pa pral okenn kote avèk Ameriken. Il s'est avili dans cette histoire de Venezuela, swadizan, ki pa rapòte l anyen. Donk, au dernier moment, misye eseye fè yon kout gidon au niveau de l'Équateur pour voir s'il pouvait entrer en contact avec Maduro, et surtout au niveau de la Turquie. Pandan l ale swadizan pou bay siman, en réalité, il voulait prendre contact avec Poutine pou wè kote yo kapab chanje de paradigme au niveau international. Et ce faisant, il signait son arrêt de mort. Pa okipe okenn moun k ap pale w de entèl, de entèl, de entèl. En réalité, c'est un monsieur qui a été exécuté par les services de secret américains paske li t ap fè yon kout gidon. Sa w di la. Et je le dis 3 jours après mes déclarations, m ap prale. Fon ti kanpe, Doktè Large. Sa vle di se Ameriken te egzekite Jovenel? Men écoutez, c'est clair. Au dernier moment, il a voulu changer de fusil d'épaule. Lè m fè deklarasyon sa a nan radyo Karayib. Karayib, wi. 3 jou apre, yo tire sou mwen. M pa di se pou sa, men Sa w di m la? Il faut dire que quand même, c'est bizarre. 3 jou apre. 3 jou apre.